Good afternoon or good night or good evening. I would like to say to you, welcome to Tonton Zoklo channel. If you are new here, please, if you new here, don't forget, watch Tonton Zoklo video, press the like button and head into subscriber. Don't forget to press the bell and you could receive all notification. Also, don't forget to leave your comments in the comment section to let Tonton Zoklo know how you feel. I love you guys. And I know you guys is love me too. In the name of Jesus. I have a content I will bring concerning to my Haitian people, young or old. Because life is just like water right now and just gone on the sea, but do not come back. Oh my God, I will like you to remember life is something God give us to keep it, but God not give us the life and to waste it, because the life is God life. Remember, I come in with this content, but I'm gonna talk Creole with you guys, you know. But I will just start my video and try to speak English so my friend out there who always support me, they could understand. Some of them who don't understand Creole, so they could understand exactly what the content there for. And also, my friend, I will say I love you, and I will send the love to India. I will send the love to China. I will send the love to America, who won his election right now. I will send the love to Canada. I will send the love to Brazil and Haiti. Also, you know, Haiti right now is like, Haiti don't wait to do no election. They do election each other. You know, we kill each other. That's what they doing. Just kill each other. I mean, that's election right here. You know what I'm saying? They talking about politicians. They even know what they talking about. I don't know why people do not understand what the politician mean. They think politician mean just give people a gun to kill each other. That's what the politician mean. I don't think so. Why you going to school? That's why people cannot just stay. You cannot just say you going ahead to under politician and you don't go to school, you don't learn, you don't love people. You have to be love people. You do not. Anytime they say they're gonna do protest, you know what they do? They don't get money and they hand to know how many people are gonna be die. They never protest a peaceful. They do not know nothing about politician. But the only one thing they know, they just looking out for money, and then that's all they give people money, and just to go and keep people. But let me tell you something, Haiti, you go stop. All them big people who are there, you had to stop your foolishness because the God will come here on his way. When he came, he gonna deal with you. You got to be careful. Please, I send this message to you. Let me coming up with the little content. I coming back to you at this time. Yes, this is Tonton Zoklo returning back to you. Let me let you know that. Let me talk Creole because I want all of you in Haiti is really understand what I'm saying. Young or old, young woman or young man. Let me tell you something. M ap di w yon bagay, kite m di w yon bagay. Ti konsèy ke m te kapab voye ban nou, mesye dam ann Ayiti yo, ni sa k tèmine, ni sa k poko tèmine, ni ti piti k ap grandi, k ap vini, ni sa k gentan nan inivèsite. Fò nou konnen depi nou lekòl e n ap avanse, toujou gon moun ki pa vle wè nou, nou toujou gon moun ki gen pwoblèm avèk nou, toujou gon moun lè nou lekòl ki toujou ap gade nou anba anba. Pafwa menm moun nou wè k ap ri avèk nou an, moun n ap di ke l renmen nou an, ki pa kapab dispanse nou, kòmsi tankou li pa ka manke nou. So that menm moun sa se li menm ki toujou gon move kè pou ou pou l retire lavi w. Sitou pou nou menm nou konnen kisa k ap pase ann Ayiti. Lè ou lekòl, nan pwen moun ki ap di w pa fè zanmi. Men sa pou fè se pran tèt ou dabò. And gen de seri de moun menm si w te, men gen pafwa menm si w rekonèt moun nan, li p ap fè w yon bagay ki mal men l ap voye yon lòt ay fè w yon bagay ki mal. M ta swete nou ti konsèy sa m te kapab ban nou, se nou menm ki kapab, ki pral kenbe peyi a. Men depi nou ale, nou pa gen lavi ankò, kòmsi nou pa konnen kòman peyi sa pral devni. Men lè w pa gen lavi ankò, tout sa w te gen nan tèt ou yo, ann pran egzanp, Monferrier Dorval pèdi vi l, tout sa l te gen nan tèt li yo, l ale avèk yo. Nou p ap jwenn moun ki pou ban nou yo, paske li pa gen moun ki genyen yo. E nou genyen Evelyne Sincère ki ale la konyela, sa l te gen nan tèt li a, l ale avèk li, li pa kite l pou ou. An nou kontwole tèt nou, an nou koute paran nou. Ou mèt te gen 20 an, ou mèt te gen 22, ou mèt te gen 25 an. Panse avèk paran w, depi paran w fè w yon rezon, reflechi. Jodi a ou te gen dwa pral lekòl, paran w di non, pa ale. Ou vrèman ou konn w ap pèdi kou. Men pa ale non, paske ou pa konnen sa k fè l di w pa ale. Lè pa egzanp ou wè yon paran kanpe kòm yon poto piyon pou ou, se pa anmède l ap anmède w non. Se renmen l renmen w, li vle w gen lavi, li vle w fè yon chemen dwat. M ap di w yon bagay, pitit mwen yo, e fanmiy mwen yo, e frè m, sè m yo, nou tout se fanmiy mwen, pa dekouraje. Ok reflechi avan ke w vin rive ou vin arive tèmine ou pase anpil se Bondye ki ba w chans ki fè w ka vin tèmine paske yo te gen dwa gentan retire lavi w deja men avèk konpreyansyon avèk konprann ke w genyen an se sa k pral ède w avèk tande ke w genyen an se sa k pral ède w paske lè yon paran di w yon bagay se pa rayi ke l rayi w tout paran renmen pitit li. Tout paran renmen pitit li. Toujou tande lè paran w di w pa fè zanmi sa. Lè paran w di w pa fè zanmi sa, pa fè l. Paske depi w fè l, se tankou m te kapab di w, se yon madichon ki reprezante paske li gen yon espri ke Bondye te pèmèt li kapab di w pa fè tèl bagay. Toujou tande paran w. M ap voye yon ti mesaj tou kout tou pou moun ki gen madanm, mari, ou konprann, toujou tande each other ansanm, toujou tande ansanm, nou len tande lòt, ok, nou len tande lòt, lè sa a, l ap vrèman bon paske madanm nan ka fè mari a wè yon rezon, mari a ka fè madanm nan wè yon rezon. Paske m wè gen de seri de moun k ap viv, yo p ap viv vre. Mwen menm m pase relasyon m pa viv vre. Sa vle di mwen menm k ap di nou la, mwen menm m gen anpil esperyans ke m ka separe avèk nou. Paske m wè kot moun ap viv, menm lè m poko viv la. M poko viv non, men m wè kot moun ap viv. Moun ki pase ki wè kot moun ap viv, li ka ba w ti konsèy. Sitou pou jèn medam yo, gen pafwa lè paran y ap pale, yo santi ke paran yo pa anyen pa devan yo. M ap di nou yon bagay, mesye dam, lè yon paran pale ansanm avè w, papa oubyen manman, oubyen yon matant, se renmen l renmen w, sitou pou manman avèk papa, yo toujou bezwen pou pitit yo kapab pote yon bon jan nouvèl, pou pitit yo kapab pote yon fri, ke pou yo kapab se fri sa, fri sa kapab rete pou letan, pou letènite, jiskaske Bondye vini. Men mezanmi, si w pa koute, aktyèlman mezanmi nou gen jèn fi nan peyi an Ayiti, se kidnapè yo ye. Nou gen jèn gason se kidnapè yo ye. Nou gen granmoun se kidnapè. Nou gen tout moun se kidnapè. Ou pa konn kiyès ki kidnapè, ou pa konn kiyès ki pa kidnapè. Lè w al lekòl, lè w lage lekòl la, pa rete nan fè demwazèl nan lari, pa pase kay zanmi, vin chita lakay ou etidye. Se sa k ap pi bon. Fè menm jan m te konn fè lontan. Fè menm jan m te konn fè lontan. Lè lekòl lage, nou pete kouri pou lè m rive lakay. Bon, mwen menm m te lekòl andeyò. M te konn mache pli ke de inèdtan pou m rive lakay mwen. Bon, ou menm menm kounye a la ou pran yon ti kamyonèt, w ap vini soti la nan yon ti kote pou ale la, ou p ap fè 10 minit mache, 20 minit mache, ou pran kamyonèt. Men mezanmi, poukisa ou pral nan pase desann pou pase lakay zanmi? Pa fye zanmi. An nou tout viv pou tèt nou. An nou fyè de tèt nou. An nou pa kontwole de zanmi. Lè paran di w pa fè zanmi w mal gade l, ou derespekte l. Pa fè sa. Pran tèt nou non. Medam, mesye, pran tèt nou. Pase lè ou gen lavi a la bon m Evelyne ale la, paran l pèdi l, li p ap jwenn li ankò. Li p ap jwenn li ankò non. Mezanmi, pran tèt nou. Ban m di nou medam, pran tèt nou. Pa gen ale kay kouzen. bouzen, m te moute anlè a, m te desann anba a, m te ale pi devan. Non, rete lakay ou. Se sa k pi bon pou ede w sove lavi w nan peyi sa a n ap viv la. Pa gon kote ann Ayiti non, pa gen kidnapè. Pa gon kote ann Ayiti k pa gen kriminèl. Kòman w te konnen ou menm ou gade ann Ayiti ou wè w gon frè w gon sè k ap pase mizè? Lè w pran yo antre l nan yon peyi pou l chèche lavi, kan yo vin nan peyi a epi li tounen yon ènmi, li tounen yon bagay, li tounen yon dyab pou l manje w, ou pa anyen devan l. Mache w pa.